Avè w. Bondye beni w. Nou salye w maten an trè fò dan le non presye Sovè nou, Jezi Kris. E se yon plezi pou nou ankò. Chak nou wè n ap prezan nan kay la, se yon kontantman. E an pasan, nou p ap bouke pou nou remèsye asanble sa a, asanble legliz la, e ki kenbe nou kòm yon zanmi depi kèk tan. Konbyen tan m gen ak Misye Garcia prezan? Pa nan 1 an, 1 an epi prèske 2 zan. E se pa ankò fasil pou yon legliz ouvri pòt li ba ou, depi premye mwa, dezyèm mwa, jiska rive prèske 2 zan. E se yon fyète pou nou. E kanmenm nou di Bondye mèsi pou sa. E osi, pandan n gen prèske 2 zan ap preche isit la, konsa tou sa ka rive nou se lòm, nan langaj nou, nan kominikasyon nou, nou ka pale yon fason ki blese legliz la. Si sa ta rive fèt, e m pa kwè l fèt. Amèn. Paske se levanjil n ap preche, nou pa gen lòt misyon, se wòl nou sa. Et nous saluons aussi les amis téléspectateurs qui nous écoutent. Et vous êtes salués de ma part. E nou salye frè Nesly k ap travay nan ofisin sa a pou pèmèt pwopagasyon de levanjil la partout et ailleurs. Nou p ap bliye pou n salye les chœurs d'adoration et les musiciens, les leaders de cette assemblée ki toujou kore nou, ki toujou konble nou nan tout fòm. Byen, ouvri Bib ou nan Nonb chapitre 21, n ap li nan vèsè premye pou rive nan vèsè 9. Nonb chapitre 21, vèsè premye pou rive nan vèsè 9. Li gen yon tit ki di, Les serpents brûlants. Les serpents brûlants. N ap li pou ou. Le roi Arad, le roi d'Arad, Cananéen, qui habitait le Midi, apprit qu'Israël venait par le chemin d'Atharim. Il combattit Israël et amena des prisonniers. Alors, Israël fit un vœu à l'Éternel et dit, Si tu livres ce peuple entre mes mains, je dévorerai ses villes par interdit. L'Éternel entendit la voix d'Israël et livra les Cananéens. On les dévora par interdit. Et le peuple et leurs villes, et l'on nomma en ce lieu Horma. Verset 4. Il partit de la montagne de Hor par le chemin de la mer Rouge pour contourner le pays d'Édom. Le peuple s'impatienta en route et parla contre Dieu et contre Moïse. Pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte pour que nous mourions dans le désert? Car il n'y a point de pain, il n'y a point d'eau, et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture. Alors envoya contre le peuple des serpents brûlants. Alors l'Éternel envoya contre le peuple le serpent brûlant et mordit le peuple. Et il mourut beaucoup des gens en Israël. Fè yon ti aranje pou mwen, operatè. Le peuple vint à Moïse et dit, Nous avons péché, car nous avons parlé contre l'Éternel et contre toi. Prie l'Éternel afin qu'il éloigne de nous ces serpents Moïse pria pour le peuple. L'Éternel dit à Moïse, fais-toi un serpent brûlant et place-le sur une perche. Quiconque aura été mordu et le regarda conservera la vie. Verset 9. Moïse fit un serpent d'airain et le plaça sur une perche, et quiconque avait été mordu par un serpent et regardait le serpent d'airain conservait la vie. La parole du Seigneur. Amen. Lajounen gen yon nyaj kouvri l. Andedan dife klere. Yo t ap mache toutan san yo pa pran bouke. Yo te anba zèl Bondye. Se konsa, se konsa, jou malè li ye. Bondye, Bondye kondwi pitit li. E li gen pisans pou l pwoteje yo jouk lè yo rive nan syèl. Lontan lè pèp la te nan dezè a, yo t ap mache lannuit kou lajounen. Yo te mete konfyans yo nan Bondye. Satan oblije rete lwen. Lajounen, leswa, yon dife klere yo. Yo t ap mache. Yo t ap mache toutan san yo pa janm bouke. Yo te anba zèl Bondye. Se konsa. Se konsa, jou malè li ye. Bondye, Bondye kondwi pitit li. E li gen, e li gen pouvwa pou l pwoteje yo jouk lè yo rive nan syèl. Bondye pa janm kite yo san manje. Li pa janm kite yo swaf lontan. Rad sou yo pa mize pou kout rad. Li te pwoteje yo toutan lajounen. Se yon kantik de pwoteksyon wi legliz la. Amèn. Yo t ap mache. Yo t ap mache toutan san yo pa janm bouke. Yo te anba zèl Bondye. Se konsa, se konsa, jou malè li ye. Bondye, Bondye kondwi pitit li. E li gen, e li gen pouvwa pou l pwoteje yo jouk lè yo rive nan syèl. Gade zanmi kote w la, di nou p ap tounen ann Ejip. Nou p ap tounen ann Ejip. Nou p ap tounen ann Ejip. Èske w konprann legliz la? Depi sou tèks, m konnen isi a fè sa byen, depi sou tèks ki li a, asanble a dwe gentan wè de kisa predikatè a pral pale. Amèn. Sou tèks. Se, yo montre konsa, paske m konnen, mesye yo fè sa la. Tout sa yo bay m konnen. Yeah. Nou di Bondye mèsi e pou tèks li, e se pou fòs kout sa beni nan chak moun k ap koute. Men byeneme, la Bible en soi, c'est la Sainte Écriture. La Sainte Écriture, Bib la, li pa tankou tout lòt liv. Yon moun ka li a la volée konsa, e pou byen eksplike, oubyen pou mye eksplike legliz la, Yon moun mèt te fè lafilozofi, yon moun mèt te gen kapasite kou l te ka genyen, si l pa gen prezans Bondye pou ede l konprann Bib, li p ap kapab. Èske w la legliz la? Bon, kòman w ka konprann yon nèg fè lafilozofi epi l li Bib li pa ka konprann? Enposib. Paske Bib la, se pa klas ki fè w li l. Non sèlman w ap bezwen logos la, etid la, men w ap bezwen rema ou revelasyon, se la gras de Dye k bay li. Èske w la legliz la? Ebyen, byeneme nan Lesenyè, san n pa fè istorisite oubyen retounen dèyè, kote Dye, ban m yon ti lo maestro silvouplè. San n pa fè istorisite kote Dye soti avèk pèp Izrayèl la, oubyen tou desandan Izrayèl la. Men, n ap pale de mèvèy Bondye, travay Bondye pami pèp la, e dezobeyisans pèp la, ki sa k rive yo, ki sa Bondye fè nan mitan pèp la. Frè e sè dan Lesenyè, depi nan Nonb, oubyen, je kwa Egzòd chapitre 12, chapitre 13, kòman Dye te pwoteje pèp Izrayèl la. Nou konnen trè byen, Izrayèl, oubyen tou pèp la, li desann ann Ejip pa rapò a kiyès? Ede m preche nan legliz sa a. Pa rapò a kiyès? Pa rapò a kiyès? E pa gen moun ki di m David? Hein? Li pa desann pa rapò a Moyiz non. Dye chwazi Moyiz pou al retire pèp la. Men, li desann. Premyèman, nou konnen Jozèf. Yo te pran Jozèf, lage l nan pi. Soti nan pi, te vann pa Lèzizmayelit. E yo revann Jozèf ankò ann Ejip. Se koz Jozèf. Lè m di koz Jozèf, paske se Jozèf ki koz oubyen otè premye a. Èske w la legliz sa? Men byeneme, koz sa, men depi avan lanmò Jozèf nan Jenèz 49, Jozèf fè yon pwofesi. Tande byen, la prophétie de Joseph, pandan se tan, Jozèf pa t yon pwofèt. Men Jozèf te di, Dye gen pou vizite nou kanmenm. E l ap fè nou soti nan mezon sèvitid sa a ke nou ye a. Men lè Dye vizite nou, nan Egzòd 13, Jozèf di, lè Dye vizite nou, Pandan n ap moute a, tou moute a zo m, menm si m ta mouri, men zo m p ap rete ann Ejip. Èske w la legliz la? Zo m p ap rete ann Ejip. Kounye a la, konprann byen legliz la, yon nèg ki mouri sa l konnen? Li pa konn anyen. Men pouvi ke fason bagay la ye anba a, li di menm si m mouri, Zo m p ap rete ann Ejip. E Dye ap vizite nou, l ap fè nou soti nan esklavaj sa a ke nou ye a. Èske w la legliz la? Lapè Bondye avè w. Kounye a, frè e sè, pandan Dye chwazi Moyiz, Dye chwazi Moyiz, men tande byen, Moyiz, sa m te di w talè a, nèg ki gen konesans entèlektyèl, li pa sifi pou fè w entèprete la parole de Dieu. Yo toujou ap di w, La civilisation égyptienne à l'époque, c'est la plus grande civilisation qui couvrit le monde. Et Moïse grandit dans toute sagesse égyptienne. Sa vle di yon nèg ki te aple pou vin wa aprè Farawon an. Men, se pa sa k te nan plan Bondye. Sa te nan plan lòm, Farawon e Moyiz, sa ka rive. Men se pa sa ki te nan plan Bondye. Èske w la legliz la? E pandan. Bondye chwazi Moyiz. Moyiz grandi nan palè wayal. Moyiz grandi avèk Farawon. Tande byen, pandan Moyiz grandi ak Farawon, Bondye ka chanje bagay la. Gen yon lè Moyiz soti pou al pran yon ti plezi. Lè l pran yon ti plezi, pou fè yon ti mache. Paske l pa t fasil e posib pou kite palè pou pran plezi. konsa, ou sòti konsa. Men sa te nan plan Bondye. Moyiz rive au cours de la route, li wè yon Ebre avèk yon Ejipsyen k ap batay. Kisa Moyiz fè? Moyiz tiye. Kiyès li tiye? Li tiye Ejipsyen an. Li antere l anba sab la. Pi devan ankò, li wè de Ebre k ap batay. Epi l di, Mesye, se frè ak frè nou ye. Nou ta dwe antann nou. Nou ta dwe gen yon tèt ansanm. Epi nèg yo di, Ou bezwen tiye nou menm jan w te tiye Ejipsyen an? La a se yon bagay ki te pase an sekrè. Kòman l fè devwale la a? E pa t gen moun ki te wè lè Moyiz fè koz la. Men Dye sisite l konsa pou l ka retire pèp li a, pou l trase yon chemen. Èske w la, legliz la? E pandan Moyiz la, lè bagay la fin rive devan Farawon, Moyiz pa ka retounen ankò, Moyiz tou pran lafwit. Pandan Moyiz tou pran lafwit, Moyiz rive kay Jetwo. Sou mòn Orèb, pandan Moyiz ap okipe mouton pou Jetwo, epi Dye parèt devan Moyiz. Èske w la, legliz la? Dye parèt devan Moyiz nan yon flam de fe. Sa ka vle di w, Dye se le feu dévorant. Dye se feu dévorant pou moun ki pa konnen l. Men Dye se yon Dye, se yon Dye, Dye de feu, de pirifikasyon pou moun ki konnen l e se yon feu d'apèl. Èske w la legliz la? Li di Moyiz konsa, pandan Moyiz parèt, misye wè gon boukan dife k ap moute nan yon tou bwa. E misye apwoche pou l wè sa k ap pase, paske c'est incroyable pou dife pran bwa pou l pa boule. E youn nan katastwòf natirèl yo, dife se yon èt ki devoran. E pandan Moyiz parèt, lè misye wè dife a ap moute, epi l tande yon vwa ki di, Moyiz, n'approche pas ici. Lye sa w ye a se yon lye sen l ye. Retire sapat nan pye w, paske kote w ye a se yon lye sen. Sa sa vle di pa la retire sapat nan pye? Èske se soulye oubyen tenis? Se pa sa. Men se yon depouyman espirityèl. Èske w la legliz la? Se yon depouye espirityèl. Se retire tout kapasite ejipsyen w te genyen an. Men mwen chwazi w pou lòt travay. Mwen chwazi w pou lòt èv. La ou p ap akonpli èv Farawon ankò. La se travay pa m menm ou pral fè. Èske w la legliz la? Men byeneme, Dye rele Moyiz nan apèl li a Moyiz. Moyiz di, Senyè, m s on nèg ki pa pran lapawòl fasil. E pou vi ke m pa pran lapawòl fasil, e nou konnen kapasite Farawon an, e gen yon pakèt nèg fòme, kòman m pral fè konvenk yo? Dye di a Moyiz, depi avan w te chwazi pèp ou, mwen menm m te chwazi w depi nan vant. Èske w la legliz sa? M te chwazi w depi nan vant. Non sèlman m te chwazi w, men m ap ba ou yon konseye. M ap ba ou yon konpayon. E sa k fè legliz la, m ap di w sa, m konseye w, pa janm bat pou fè levanjil san w pa gen yon konpayon. M ap redi l ankò. Pa janm bat pou fè levanjil san w pa gen yon konpayon. Lè m di konpayon, se pa moun k ap pale anpil non. Se pa moun, se pa moun k ap pale anpil tout jounen. Men se yon moun ki ka konseye w, ki ka ede w nan lapriyè, ki ka ba w konsèy. Paske gen sa yon moun di w kòm konsèy, li vo ke yon rekèt priyè. E frè, tande byen, pandan Moyiz avèk Arawon kòm konseye, konseye l k ap travay. Tande byen, Letènèl voye Moyiz retounen desann ankò ann Ejip pou al retire pèp la. Dye te di a Moyiz, Mwen tande kri pèp mwen an, mwen wè sa y ap sibi, m ap voye w pou al retire yo. Tande byen, legliz la, lè Moyiz rive anfas Farawon, Dye gen de demonstrasyon l fè pou Farawon ka konvenki se Dye k voye l menm. Èske w la legliz la? Pou l ka konvenki se Dye, se travay Bondye menm. E la, malgre tout demonstrasyon Moyiz fè, malgre tout pwodij e mirak Moyiz fè, sa pa etone Farawon. M tèks la ki di, se Bondye menm ki andisi kè Farawon. Se Bondye menm ki fè l, wi. Se Bondye ki andisi kè l. Paske nan nivo pèp sa a itil misye a la a, nan nivo pèp la itil Ejip la a, la senpleman konsa l pa t dakò l soti ann Ejip. E frè e sè nan Lesenyè, tande byen. Letènèl di a Moyiz, Men sa w ap fè, M a ba ou tout preskripsyon, tout sa m di w fè, se li w a fè. E, pandan Moyiz, tout mirak Dye ba l pèmi pou l fè, lamè a tounen san. Farawon di, Pa gen pwoblèm, demen si Dye vle, pèp la prale. E misye dòmi, misye di, Monchè, pèp sa a pa ka itil mwen konsa pou m kite l ale konsa. Aprè ankò, Dye tounen voye lè plè ann Ejip. E sa pa etonan toujou, byeneme, pèp la toujou rete la, misye ap toupizi yo. E gon dènye, abi byen avan dènye plè a, epi Letènèl voye dè krapo. Dè grenouy. Ou ka ap dòmi la a, valè moun ki pè krapo. Krapo son bèt lè l plake sou moun frèt. Ou ka ap dòmi ou santi krapo ap mache sou ou. W ap bwè dlo, dlo w ap bwè a krapo tonbe ladan l. Se pa pou lè fis d'Israyèl non, pou lè Ejipsyen tout nèt nan peyi a jeneral. W ap dòmi krapo ap vole sou ou. W ap manje krapo tonbe nan manje. La, Dye lage plè sa pou yo ka kite pèp la ale. Epi alafen, misye pa lage tèt, li kenbe tèt toujou a pèp Bondye a. E legliz sa a, dènye plè a, Letènèl rele Moyiz, li di Moyiz konsa, Je suis l'Éternel des armées. Tande byen, Je suis l'Éternel des armées. Sa vle di, se mwen k konn batay. Se mwen k konn pran konba. E di, la a, ou mèt kite sa nan men m. Se mwen k pral jere sa. Letènèl di a Moyiz konsa, W a pran yon ayo san defo. Ayo san defo sa a, w ap sakrifye l. W ap manje vyann nan awodi, e w ap pran san an, w ap pase l sou lento pòt kay moun Izrayèl yo. E mwen menm, m ap pase nan demen, mwen pral frape. M ap pase pandan sware a, m pral frape. Lè sa a, m pral fè yo wè se mwen menm ki Letènèl dèzame a. Se mwen ki pral frape. E avan ke pèp la soti, Moyiz rale klewon li sone pou rasanble le pèp d'Israyèl. Kisa vle di pa la pou le Nouvo Testaman? Avan legliz la kite latè, Jezi ap rale klewon l ap sone e pou rasanble lèzeli. Sou la legliz la, pou rasanble lèzeli pou kite latè. M ap di w byen, si w ap li Bib, w ap wè gen yon anchènman. Moyiz sone twonpèt la oubyen klewon an pou rasanble lè fis d'Israyèl. Pou rasanble lèzeli. Sa vle di se pa tout moun ki prale. Lèzejipsyen pa prale, men se pou lèzizrayelit. Kounye a, de manyè espirityèl, tou lè Ejipsyen ki son dan legliz pa prale. Èske w la legliz la? Tout Ejipsyen ki nan legliz la, y ap rete la. Lè twonpèt la sone, se lèzizrayelit ki prale. Sa se de manyè espirityèl. Ou konprann? Kounye a, mè byeneme, pandan Letènèl frape Farawon, tou lè premye ne ann Ejip frape. La pa gen moun ki ka sekouri moun. Chak fanmi ejipsyen gen premye pitit li mouri. Premye bèt li mouri. Rèl toupatou. Lè sa a, misye dakò kite pèp la ale ankò. Paske Jezi, Dye te di misye, Je suis l'Etènèl dèzame. Se mwen menm ki pral mete men nan dosye a. Se mwen k pral aji fwa sa a. E pandan misye kite pèp la ale, sa pa fini toujou. Okou de la wout, misye santi pèp sa te twò itil li pa ka kite l ale. Misye pran de cha, li pran de kavalye, nèg ki eksperimante. Lè m di de cha, de kavalye, nèg ki eksperimante, se pa nenpòt sòlda. Se òm ki prepare pou de batay espesyal. Lè yo delege pèp la dèyè pèp Izrayèl la, Epi li rive anfas lamè wouj. Lè pèp la wè sa pou l fè, lame devan, lame Farawon an dèyè, yo pa wè sa pou fè. Men tande byen, lè yo rele ankò Moyiz, epi Dye pale a Moyiz. Dye di Moyiz, etann baton w an sou lamè a. Epi Moyiz etann, lamè a fann, pèp la travèse a pye sèk. M ap rive kote m ap rive. Paske avan m rive, fò m eksplike w. Yes, avans. Se konsa predikasyon pa ka antre voup konsa pou ba w yon bagay. Avans, avans. Men fò w kote l soti. Avans. E la, lanmè fann, pèp la travèse. Se pou la premyè fwa sa fèt dans l'histoire du monde. Pou travèse lamè, lamè, lamè ki se etandi dlo, etandi dlo ki kòmsi ou pa ka kalkile pwofondè l. Paske pwofondè lamè a se sèlman Dye gon nivo ou rive, ou pa ka kalkile konbyen kilomèt ni pwofondè. Se sèl Dye ki konn sa. La, lamè a fè de miray, youn anwo, youn anba, epi pèp la travèse san pye yo pa mouye. E lè Farawon panse se piyay li pral atake, e imedyatman li antre, epi Dye di Moyiz, etann baton an. Epi m kote a, lamè a fèmen ankò. Tou lè kavalye, tout nèg, ni cha, tout peri, tout anglouti. Kounye a, gade yon mirak Bondye fè. Se pa premye mirak, men se yon lòt frapman ki make listwa. E legliz la, pèp la fin travèse, Letènèl anglouti lame Farawon an. Letènèl anglouti Ejipsyen yo. La a, li s on mwayen pou pèp la ta leve vwa yo pi wo pou beni Letènèl. Èske w la, legliz la? Pou beni Letènèl. Legliz la, malgre sa toujou, Dye kontinye ap travay pou yo. Lè Dye kondwi yo vè le dezè. Rive nan dezè a, paske dezè s on lye sèk. Lye sèk, si w fè istoris sou dezè Arabi Sawoudit, la se sèlman solèy, solèy sèlman. E jan l ye a, pafwa menm lapli konn pa tonbe la. Menm yon ti pyebwa pa ka pran nesans la. Menm si w ta oze leve leswa, nan demen rive nan midi, l ap seche. Men lè rive nan dezè a, Bondye, piske l te di, M ap retire nou, enben se mwen k ap pran swen nou tou. Èske w la legliz la? Se mwen k ap pran swen nou. Mo ki jan lan pou konprann. Se mwen k ap pran swen nou. Lè rive omilye di dezè a, Bondye fè yon bagay pou nou. Lajounen, gon kolòn nyaj ki kouvri yo, solèy pa frape yo. Èske w la legliz la? Solèy pa frape yo, sa la pwoteksyon de Dye. Solèy pa frape yo, yo pa swaf dlo. La pwoteksyon de Dye. Leswa, Dye tankou yon poto dife ki kanpe nan mitan yo, ki klere yo. Se pa anpoul, se pa pano solèy, se pa kouran enèjetik. Men se lagras de Dye. Li kanpe nan mitan yo, li klere yo. E sa pa anyen toujou. Rive yon kote pèp la gonfle nan kò Moyiz. Yo di Moyiz, Mezanmi! Nou santi n bouke a manje sa n ap pede manje a. Li di sa wi. Li di, ban m wè, ki vèsè? Li di, il parla contre Dieu, vèsè 5. Je crois vèsè 5. Li di, il parla contre Dieu et contre Moïse. Pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte? Wè, yo di se Moyiz ki fè yo moute. Tande byen wi. Poukisa w fè nou sòti ann Ejip pou ke nou mouri dans le désert? Car il n'y a point de pain, il n'y a point d'eau, et notre âme est dégoûtée. Sa w pa di degoute, m santi m bouke. M bouke a manje sa a. Lamann Bondye t ap ba yo a wi. Yo di yo santi yo bouke a manje sa a. Pa gen dlo. Nou kite pen nou, nou kite tout bagay nou an Ejip la pou kite n vin mouri la. Ebyen, menm kote a, Letènèl di a Moyiz, Men sa pèp ou a fè. Tande byen. A chak fwa pèp la fè yon bagay, Moyiz la te di, gad sa pèp mwen an fè non. Li di Moyiz, men sa pèp ou a fè. Men sa pèp ou a fè. Kounye a, a kiyès Bondye pale? A Moyiz. Sa la, li gon egzanp. Yon nèg ki pa k ap lite dèyè pastè d'aujourd'hui. Yon nèg k ap lite, k ap kouri, k ap goumen pou pastè d'aujourd'hui. Lè pèp la fè yon bagay, se pèp ou a k fè l. Lè pèp la fè yon bagay, se pèp ou a k fè l. Vizaj pèp la, vizaj ou. Se vizaj ou. E si gen pou frape, si y ap frape w, e l ap frape pèp la. Èske w la legliz la? N ap fè l. Dye pale avèk yo. Malgre Dye pale ak Moyiz, pèp la kontinye ap mimire. Tande byen legliz la, si Dye retire w ann Ejip, avan de soti ann Ejip gen 10 plè ki pase. 10 plè a pa anyen toujou, rive nan devan lamè wouj, Bondye fè yon lòt pwodij ankò. Aprè pwodij la, rive nan dezè ankò, li pwoteje w lajounen, li pwoteje w nannuit, epi pou rive nan milye sa pou di pito w te tounen ann Ejip ankò. Èske w konprann legliz la? Pou tout sa Bondye fè pou k la kote w rive la, pou di pito w te retounen ann Ejip. Pito w te ret mouri ann Ejip. E legliz, èske pa gen moun sa jodi a legliz la, mèsi frè m? Gen bagay Bondye fè nan lavi w, sa w wè a pa dwe plenyen papa. Bondye sa w te pi lwen pou l rive la avan. Pou kantite pwodij, pou kantite mirak Bondye fè pou l mete w la, pou w di poukisa w la, poukisa w pa tounen dèyè ankò. M ap di legliz la, gen de fason mimire se mande w mande pou tounen an Ejip ankò. Gen de fason plenyen devan Bondye, se mande w mande poukisa w pa t rete an Ejip. Gen de fason ap pale mal devan Bondye, gen de priyè plenyen, gen de priyè mizerab w ap fè, se kòmsi w mande pou w pa t rete an Ejip. Èske w konprann liy mesaj la legliz la? Amèn wi. Tout sa Bondye fè, men se pou se la pou y al di, poukisa n pa t rete mouri ann Ejip? Rive yon kote pèp la di, èske pa t gen simetyè ann Ejip? Pito n te rete mouri anba a, pou se la pou n vin mouri. Ebyen, byeneme, tande byen, Letènèl gon bagay li fè. Letènèl di pèp la, M ap ofri w lè tè de Kanaan. Tande byen, se pa Kanaran non, se Kanaan. Tande byen, se yon fot langaj, pafwa gen moun ki konn ap di Kanaran. Kanaran pa egziste nan Bib. Se Kanaan. Kanaan. C-A-N-A-A-N. Kanaan. Li di Kanaan, m ap ban nou tè de Kanaan. Men avan de pwomèt, oubyen avan m pwomèt ou tè de Kanaan sa a, gen yon netwayaj pou m fè ladan l. Tande byen legliz la. Gen yon netwayaj pou m fè ladan l. Poukwa pa? Ki kote mo Kanaan soti? Paske si gen netwayaj, mo Kanaan premyèman, li te vyen di peche. Ban m eksplike w legliz la. Nan Jenèz chapitre 9 vèsè 25 pou 27, aprè delij la, lè Noye plante rezen, fè diven, Noye sou. Li gen 3 pitit Noye yo, Sèm, Kam, Jafè. Lè Noye sou, genyen Kam. Misye wè nidite de son pè. Oubyen l wè papa l toutouni, l al rele frè yo, kòmsi pou fawouche papa a. E sa k pase legliz la? Lè zye Noye klè, lè sou a pase, lè misye aprann ke se Jafè avèk Sèm ki kouvri l, e misye di, Maudit soit le Dieu de Canaan. Èske w konprann legliz la? Maudit soit le Dieu de Canaan. Poukisa? Lè l di Maudit soit le Dieu de Canaan, èske se Kanaan ki te fè aksyon an? Non, se Kam ki te fè l. La a, Noye gentan konnen Kam pral mouri, malediksyon pa t ka swiv li, men l lage l sou pitit pitit li. Yo rele sa malediksyon jenerasyonèl. E sa fè li enpòtan kòm kretyen, lè w ap lapriyè pou pitit ou, fè fò w kraze tèl otèl oubyen otèl malediksyon jenerasyonèl. Èske w konprann legliz la? Paske gen bagay paran te pwononse sou ou. Paske m pa kwè se nou tout la ki fèt nan fanmi kretyèn. Hein legliz la? Se pa nou tout ki fèt nan fanmi kretyèn. Gen bagay pandan w fèt, jou nesans ou, paran konn mete vye bagay sou ou. Li konn pwononse de move pawòl sou ou. Swa ke di pou bloke lougarou oubyen pou bloke dyab. Men sa yo, Si se pa lagras de Dye, y ap swiv ou. Èske w la legliz la? Y ap swiv ou konsa yo ka swiv pitit ou, de pitit an pitit. E sa fè li enpòtan nan priyè de konba pou kraze tout otèl malediksyon jenerasyonèl. Dye, Moyiz, Noye di a Kam, Modi swa le Dye de Kanaran ki se pitit Kam. Kounye a, de la etan, se nan menm jenerasyon sa a vin parèt Nimwòd, la premyè oubyen le premyè rebelyon de lantikris, oubyen tou senbòl de lantikris. Dezyèmman, la soti lè Anakim, lè Mitsrayim, lè zanfan d'Anak. Yo di lè zanfan d'Anak, se pou sèt rezon, frè, Pandan ke Dye pwomèt lèzanfan d'Israyèl lè tè de Kanaran, avan tou l fè yon netwayaj nan peyi Kanaran. Ki netwayaj li fè? Te gen Rahab, se yon Kananeyèn li ye, la femme cananéenne. Rahab la pwostitiye jwenn gras nan men Bondye. E dezyèmman, lè fis d'Anak, lè Anakim, Se yon pakèt nèg mèlote, nèg yo gwo, nèg yo se son dè jeyan. Tande byen, pandan Moyiz voye l al espyone latè de Kanaran, lè nèg yo rive, nèg yo di, A, jan nou wè a se vre, peyi ke Dye te pwomèt nou an, kote ki gen lèt a myèl ap koule, se pa lèt vre non, se pa myèl vre non, men se yon fason senbolik pou montre w peyi a gen abondans ladan l, peyi a gen lavi ladan l. Peyi a gen la prezans de Dye. E menm kote a frè, lè nèg yo rive, yo di, se vre, Dye ofri nou peyi a se vre, men sa nou wè a la mesye, m pa kwè n ap ka rive non, paske nou wè lè fis d'Anak, nèg sa yo tèlman wo, menm si n ta rive, men nèg sa yo n pa ka konvenk yo pou n pran peyi a nan men yo. E gon nèg ki kanpe ki se Jozye, misye di mesye, men afè pa ka pran peyi a se bliye sa. Se pa fòs nou n ap pran, men se o non de Letènèl dèzame. Se pa kouraj nou n ap pran, men se o non de Letènèl dèzame. Menm kote a Jozye di, mesye, menm si n ap jete Bondye sa a, pou kote Bondye soti avè nou, se pa lè fis d'Anak pou n pa ta atake. Se pa lèzanfan d'Anak pou n pa ta atake. Fò m di w sa maten an, pou kote Bondye retire w, se pa ti pwoblèm sa k ap fè w desann tèt ou. Kote Bondye retire w, se pa ti grangou ou sou sa k ap fè w nye Bondye sa. Otè a di, olye de bese latèt, men konte. Les bienfaits de Dieu. Avance. Èske w konprann legliz la? Pou kote Bondye soti papa, gen bagay menm si sitiyasyon an kanpe, ou di olye pou m desann, m ap rale yon kantik. Olye pou m desann, m ap rale yon grenn vèsè pou m di, si je suis là, ce n'est plus moi, mais c'est Christ. Nèg yo di, jan sa ye a, nou pap ka pran peyi a vre, paske lè fis d'Anak tèlman gwo, nèg yo wo, nèg yo pwisan. Men Jozye di, mesye, menm si nèg yo te wo, men n ap manje yo tankou kann. Tèks la di sa wi, n ap moulen yo tankou kann. Ou konn lè w manje yon kann, ou moulen kann nan, ou bwè ji a, ou jete ma. Li di n ap moulen yo tankou kann. E tande byen, byen avan legliz la, men nan dezobeyisans pèp la, Dye di a Moyiz konsa, Piske pèp la derespekte non m, piske pèp la derefize konprann kisa m ye nan vi yo, piske pèp la derefize konprann sa m fè nan lavi yo, m pral lage yon sò sou yo. M pral lage yon malediksyon sou yo. Lè rive nan Nonb, nan Nonb 21 an, Dye di a Moyiz, Pèp la di pito yo te rete ann Ejip pito. Pito yo te ret mouri ann Ejip pito. Men sa w ap fè, w ap fè yon sèpan an kuiv, w ap mete l, non, m ap lage sèpan nan dezè a, e sèpan ap kòmanse mache pike yo. Lè sèpan venime k ap mache pike yo. E tout sa k pike yo a, tande byen, sa k mouri yo, se pa vrè fis d'Israyèl non. Se sa k te fofile kò yo. Se sa k te fofile kò yo pou yo. E yo k t ap plenyen an. Y ap plenyen paske yo aprann ke lèt ak myèl ap koule e lèt la yo poko wè l. Y ap plenyen. Pa bliye, pwomès la pa t pou yo. Se fofile yo fofile kò yo. E sa k fè legliz la pa bat pou fofile kò w pou w antre legliz, men se pou bat pou kretyen ak tout kè w. Pa bat pou son aksidan, pou son maladi ki pou fè w vin konvèti. Pa bat pou son zanmi ki pou fè w konvèti. Men se pou konvèti ak tout nanm ou. Se lè se okazyon pou fè w konvèti, aprè okazyon, paske okazyon toujou yon bagay li pasajè. Aprè de twa zèdtan oubyen aprè kèlke semèn li bliye. Aprè kèlkeswa bagay k ap fè it, aprè de twa mwa, 4 mwa, bya, yo bliye bagay konsa. Menm yon moun ou gen mouri lanmò k pi di a, lanmò ki fè moun kriye a, moun sa w gen mouri a, o moman l mouri a ou tris. On semèn, 2 semèn ou tris, 3 semèn, kwè m si w vle ou kòmanse bliye. Ou kòmanse 3, 4 mwa, li gon lè jenerasyon sa pèdi nèt. Enben se konsa tou frè, Dye di a Moyiz konsa, pandan pèp la ap mimire a, m ap mete sèpan nan dezè a pou pike yo. E a chak sa sèpan an pike, Men sa w ap fè. Aprè, lè Moyiz al kot pèp la ankò, al kot Bondye ankò, Moyiz di Bondye konsa, Men pèp la ap mouri. Epi Dye di a Moyiz, Men sa w ap fè, w ap pran yon sèpan an kuiv, w ap mete l kanpe nan mitan dezè a. Ann w ap mete l kanpe nan mitan dezè a, e chak moun ki gade sèpan an, y ap jwenn lavi ankò. Gen la? Nan Louis Segond an, tèks la, a mesye m santi l ap mete m preche. Mwen renmen sa. Lè se yon senbòl li ye. Se yon senbòl. Legliz la konprann sa. Se sa k fè nou vin Ayiti. Lè w pa vin Ayiti, donk mwen di la t ap preche w wè nwa. Se gen bagay ou pa konnen. W ap wè nwa. Ban m di w byen. Pandansetan, li di, Dye di a Moyiz konsa. Tout moun ki gade sèpan an, ban m wè kisa tèks la di, li di, Et l'Éternel dit à Moïse, Fais-toi un serpent bouillant et place-le sur une perche. Quiconque, tande byen, quiconque, kenbe mo sa, quiconque, se yon pwonon endefini. Li pa defini ki moun, se yon pwonon endefini. Quiconque aura été mordu et le regardera conservera la vie. Gen diferans ant genyen e konsève. Èske w la legliz la? M ap bay yon egzejèz ki enpòtan. Gen diferans ant genyen e konsève. Sa ka rive w ka gen lavi an men w pa konsève l. Èske w la legliz la? Sa ka rive medam yo si w gen vyann nan, si w pa konsève l l ap gate. Konsa tou menm pou le salut, si w pa konsève le salut w ap pèdi l. Èske w la legliz la? Si w pa konsève salut, w ap pèdi l. Li di quiconque regardera recouvrera la vie. Kounye a si l di recouvra, gen yon prefiks la ki se re. Sa vle di si gen recouvra, te gen vi deja. Èske w la legliz la? M renmen sa, te gen vi deja. Piske te gen vi deja, vi a te pèdi, epi n ap rekouvre lavi. Kounye a maten an legliz la, se lè pou rekouvre lavi si w te pèdi lavi sa a. Èske w konprann mesaj la? Se lè pou rekouvre lavi ankò si w te pèdi lavi sa a. E tande byen legliz la, la, senbòl sèpan sa, nou pral fini. Senbòl sèpan sa, li gen de siyifikasyon. De siyifikasyon an, dan la medsin, oubyen moun ki etidye nan medsin yo, yo di ke sèpan, w ap wè nan tout resèt medikal, w ap wè yon siy sèpan, sa ka rive se yon poto oubyen yon kwa. Oubyen tou nan tout lopital, w ap wè gen yon siy senbolik yon sèpan konsa. Alò, m pa konn si gen moun ki ko wè l. Men si w pa gade m konn rive lopital, w ap wè l. Ok. Li se yon siy. La, se la, nan òm medikal yo, yo retire sa. Ki siyifi la gerizon. La gerizon. Li senbolize la gerizon. E gon dezyèm siyifikasyon ankò, dans le monde mystique. Dans le monde mystique, diabolique. Lè m di mond mistik, dyabolik, non sèlman se pa fè dyab ki mistik, yon kretyen tou son mistik. Èske w konprann mwen? Yon kretyen son mistik, e son mistik dè mistik. Mistik vle di tout sa w pa ka konprann. E tout sa w pa ka konprann. E sa fè se nan mistik yo retire mo mistè. Dye son Dye de mistè, ou pa ka konprann Dye vre. Ou pa ka konprann Bondye vre legliz la. W ap konprann enpe, men ou pa ka konprann grandè de Dye. Ebyen konsa tou lè kretyen se son dè mistik, men konsa tou lè m di w kretyen an se son mistik li ye a, ou pa ka konprann kretyen an tou. Se vre lè w panse m febli, men se desann m desann pou pase moute. Lè w pa konprann mwen, men Dye konprann mwen. E an dotre tèm, mes bien-aimés, nan mond mistik dyabolik la, yo prezante sèpan sa kòm Èzili Freda dans le monde invisible. Kòm Èzili Freda dans le monde invisible. Ban m eksplike w. Nan menm sèpan sa ki lopital la, Lè w rantre, senbolikman, li siyifi gerizon. Nan dezyèm faz, sèpan sa a, li se yon espri ki nan tout lopital yo. Èske w la legliz la? Èske w konprann? Li se yon espri move ki nan tout lopital yo. Se sa k fè, ou pa janm konn ki lè w ap soti lè w antre lopital. Èske w konprann legliz la? Se sa k fè ou ka wè w antre, se sèl Bondye ki ka detèmine ki lè w ap soti. Menm doktè pa ka mete w deyò, men se sèlman Bondye ki ka detèmine. Bondye pase pa doktè yo pou l fè travay li, paske l bezwen yon lòm pou l travay. Men se Bondye ki ka detèmine. Kounye a la, menm Èzili Freda dans le monde invisible ki prezante nan tout lopital yo, sa ka rive lè yon fanm gwo vant rantre lopital la, mond envizib ouvri pòt li, e mond envizib ouvri pòt li, sa vle di depi w rantre, sa ka rive si Bondye pa kanpe pou ou, ou ka rantre ou pa soti ankò. Èske w la legliz la? Ou ka rantre ou pa soti ankò. Konsa tou, sa ka rive w soti men pitit la rete. Men sèl sa m konnen, Dye di nan pawòl li, Puisque tu as du prix à mes yeux, je donne des hommes à ta place. Ebyen, piske ou gen pri nan zye m, m ap bay lòt moun nan plas ou. Sa ka rive moun bò kote w la ale men w tounen. Se paske Dieu est notre secours. Et d'autre part, menm ènmi sa a, w ap wè Èzili Freda sa a, ki se rèn dans le monde invisible, ki kouwone pa de sèpan sa a, e sa ka rive tou, ki klasifye selon listorisite ayisyèn. M ap pale pratik pou konprann bagay lakay. Selon l'histoire de notre pays, ki fè konnen ke pa sèlman peyi nou, men nan le monde entier, gen yon fèt yo konn fete yo rele Halloween. Halloween. Kounye a mwen menm kretyen nan Halloween. Li pa konn sa l vle di, epi li antre ladan l. Halloween, an anglè, vle di gede an kreyòl la. Halloween se non anglè a, epi kreyòl la se gede. E sa, menm de peyi etranje ki kòmanse wè dega bagay sa ap fè, Donald Trump siyen yon dekrè lòt jou la, li di apati de ane sa a, n ap bat pou n redui afè Halloween nan peyi a, pou sa fini. E sa vin koz tou, se nan epòk sa a, lè yon moun pa kretyen, lè yon moun pa konn Bondye, lè yon moun pa gen pwoteksyon sa a, lè yon moun pa gen nyaj sa a k ap kouvri w, lè yon moun pa gen kolòn de fe sa a k ap pwoteje w, e sa ka rive ou vilnerab. Lè w vilnerab nan epòk sa yo, li konn fasil gen òm ki pran kontra dans le monde invisible. Nan kontra sa yo pran dans le monde invisible, yo pral renouvle kontra. Sa ka rive se a tèt yo, sa ka rive se yon moun yo bay, sa ka rive se nenpòt moun yo bay. Se sa k fè, pafwa gen moun ki konn al dòmi li pa leve nan epòk sa, demon tou egòje yo fin avè l. Amèn wi. Èske w la legliz la? Demon tou egòje yo fin avè l. Men samdi maten an, piske nou gon Bondye ki di nan pawòl li, Je suis l'Éternel ton Dieu. Nimewo 1, Je suis l'Éternel ton Dieu. Li di, Je suis l'Éternel des armées. Li di, Jéhovah est mon nom. Mwen goumen nan dlo. Mwen goumen nan lespas. Mwen goumen nan monn envizib. Mwen goumen kote yo pa ka wè m. Se vre, demon ka leve kanpe pou egòje moun. Paske yo di nan monn pa nou an, depi w wè oktòb, novanm, desanm, rive 6 janvye, La yo pa ka pran w ankò. Men sèl sa n konnen nou kòm kretyen, n ap wè janvye o non de Jezi. N ap wè fevriye o non de Jezi. N ap wè mas, n ap wè avril, n ap wè tout mwa yo o non de Jezi. Paske notre Dieu règne encore. Yes. E legliz la, aplodi Bondye sa non. Aplodi mèt la fyè non. E legliz la, èske maten an ou pa dekouraje pou sa Bondye fè pou ou, pou ta di w ap tounen an Ejip ankò? Ban m di w byen, lè m di tounen an Ejip la, se pa Ejip de manyè jewografik, ni teritoryal, men se yon Ejip de manyè espirityèl. Gen nivo ou ye nan levanjil la, gen bagay ou tonbe ladan l ou tounen an Ejip ankò. Gen de move moman w ap travèse, ou di, èske Bondye egziste vre? Ou tounen an Ejip ankò. Gen de jou ou desann nan Bondye sa a, ou tounen an Ejip ankò. Se desann yo te desann nan Bondye. Yo te di pito yo ta ret mouri an Ejip. Tande byen legliz la, m ap di sa. Kote w soti pi lwen ke kote w ye a, tande. Amèn wi. Kote w te ye pi lwen ke kote w ye a. E gen moun. maltrete w, menm si w wè yo pa vle wè w, men pa pè, fè Bondye konfyans. Piske w la, Bondye konnen gentan konnen w t ap la tèl jou, tèl lè. Paske tout sòm lavi a, le présent et l'avenir, yo tout byen kalkile pa Lespri Bondye. Pa mimire, pa plenyen. Si Bondye retire w, se paske l konnen li gon plan. E nan dènye kouplè kantik la maten an, ki t ap chante a, li di, quand Satan sème le doute, doute, lè Satan seme dout li, ou konnen dout se pi gran, pi gran enfimite li te ka gen, lè w doute, ènmi lafwa w, li abati w, li akable w, li fè w konnen sa w ap fè a pa anyen, menm si w priye pou yo p ap pase, li di, quand Satan sème le doute, si l'orage éclate un jour, tande byen, loraj, ou konn sa k loraj la? Si loraj la ta eklate yon jou, e di, quand la nuit voile ma route, paske lè lannwit bare wout mwen, tande byen, e di, je me fie en son amour, tande byen, je me fie en son amour. Fie sa la, se pa vèb faire. Sa vle di mwen ankre nan lanmou. Èske w la? Mwen ankre, mwen demere nan lanmou. Lè fènwa vwale wout mwen, mwen rantre nan lanmou. E di, e l poze yon kesyon. Non sèlman lè w ap gade la, se pa yon kesyon. Tande byen. Se pa yon kesyon. Si l te gen yon kesyon, w t ap wè pwen dentèwogasyon dèyè l. Lè l di poukwa donk, aprè poukwa depi w wè donk, se yon kapasite li. Èske w la legliz la? Depi w wè aprè poukwa, depi w wè donk, se yon kapasite nou pran. Pran fòm kò w, leve kanpe. Olye de bese latèt, se leve tèt ou. E di poukwa donk pèdre kouraj la? Poukisa w pèdi kouraj la? Leve kanpe. Li di Dieu demeure, il m'aime encore. Ebyen, ann pale de demere. Lè w pale de demere, se yon bagay k ap la, li la etènèlman. Li la, li p ap pase mòd. Dye m nan la etènèlman et il m'aime encore. Tande byen legliz la. Lè l di il m'aime encore, depi w wè ankò ou wè repetisyon. Yon bagay ki te fèt deja, l ap refèt anouvo. L ap refèt anouvo. Non sèlman se pa pou yon segonn, men se kontinyèlman l ap refèt. M ap di w sa maten an, Bondye renmen w, li renmen w, li renmen w ankò, li renmen nou, li p ap kite nou, li p ap abandone nou, li p ap jete nou, li p ap lage nou. Menm si bagay yo konplike, notre Dieu règne encore et jamais son amour ne changera. Elle dit, Dieu demeure, il m'aime encore. Et pour moi, chaque nuage a toujours sa frange d'or. Tande byen, ban m esplike w. E pou mwen, chak nyaj sa yo s on franj dò li ye. S on franj dò. Kisa k franj dò a? Lè fanm nan te touche ke wòb Jezi. Tande byen, nan ke wòb Jezi a, se pa tout wòb la te touche non. Li te touche yon franj. Tande byen, s on ti bagay li te touche. S on ti franj li te touche. Konbyen franj? Èske se pa 70 franj oubyen? M pa raple m byen. Li touche yon franj. Li kenbe yon ti kal nan ke wòb la. Sa vle di, e pou mwen chak nyaj sa yo, chak move moman sa yo, chak fènwa sa yo, se yon ti ke wòb ki touche nan Jezi. Èske w la legliz la? M ap di w byen, pran move moman yo, fè l sèvi okazyon favorab pou bay Bondye glwa, tande. Fè l sèvi okazyon pou bay Bondye glwa. Fè l sèvi okazyon pou bay Bondye glwa. M ap di w byen, lè bagay yo konplike, pito di olye de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. Elle dit, comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux. Tu verras en adorant. Ebyen, pandan n ap danse, pandan n ap loure, epi m di, mesye, si m pa mouri, se Bondye wi. Si m ap viv toujou, se Bondye m nan. Si m antre lopital m sòti, se Bondye m nan. Si se bagay yo ye la, m ap viv toujou, se Bondye m nan. Olye de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. Li di, tu verras en adorant combien le nombre en est grand. Sètadi, combien le nombre. Lè m ap kalkile nonb, lè w di nonb, lè w wè yon kantite endefini. Kounye a la legliz la, si w gen bon konesans de levanjil, olye de bese latèt, Olye m di pito m te ret mouri ann Ejip de manyè espirityèl, se pou m di ban m kalkile lavi m depi lè m fèt. M pa fè operasyon. Menm si m te fè operasyon tou, Bondye m nan pran swen m. Pafwa m moute machin. Lè w moute machin, ou pa konn ki chofè w moute. Sa ka rive se yon nèg ki fèk pran lari. Sa ka rive se moto yon nèg ki fèk soti, ki pral fè eksperyans. Ou pa konn sa k ka pase. Ou pa konnen. Pafwa gen moto w moute, ou pa konn nèg la non frè m. Nèg la poko fò. Sa ka rive l bwè kleren anvan. Sa ka rive l fimen dwòg li anvan. Men Bondye fè m soti. Mwen rantre. Oh non de Jezi. Mwen soti, mwen rantre o non de Jezi. Se la m te vle rive avè w. Pa tounen ann Ejip ankò. Pa mande pou tounen ann Ejip. Èske w konprann li mesaj a legliz la? Pa mande pou tounen ann Ejip. Bondye fè twòp bagay pou ou. Wap konprann sa m di? Wap konprann bagay? Byen konprann. Byen konprann. Byen konprann. Olye pou tounen ann Ejip, kalkile ki kote m te ye a kote m ye la jodi. Kalkile kote m soti a kote m ye la jodi. La, pou kote m ye jodi a, m pa dwe tounen ann Ejip ankò. E m pa dwe mande pou m tounen ann Ejip ankò. Olye de bese latèt, konte lè byenfè Dye. Malgre tout plè Dye te lage ann Ejip, malgre l fè travèse Lamè Wouj, malgre li sekouri yo nan dezè a, nyaj kouvri yo, leswa solèy klere yo, rad sou yo pa t janm sal, li pa t janm ize menm jan ak tout rad, li te pwoteje yo tout jan. E malgre sa, pèp la di, Èske pa t gen simetyè ann Ejip pou n te ret mouri ann Ejip? E dezyèmman, de faz espirityèl, lè fils d'Anak ki kanpe devan w lan. Pwoblèm ou wè k vle depase w la, li se yon fils d'Anak. Fils d'Anak la oubyen ki se les Anakim, les enfants Anakim, se yon jeyan Golyat ki devan w. Tande byen, jeyan Golyat la gen de mèt li, Letènèl dèzame. A twa ti wòch David lage l atè. Men konsa tou, lè Golyat lavi, lè Golyat pwoblèm, Golyat sitiyasyon, Golyat fanmi kanpe devan w, olye pou desann, di o non de Jezi, m ap atake w. O non de Jezi, m ap ponyade w. O non de Jezi, m ap transpèse w. O non de Jezi, m ap travèse w. Que Dieu vous bénisse. Alelouya! Frape men.